Rapè sa, misye arive koupe peni yon pwofesè. Poukisa? Kisa k te genyen antre yo? Kisa k mennen tout bagay sa? Ebyen, se de sa ke nou pral pale jodi a nan videyo a deja. Ou menm k ap gad videyo sa, si w potko abone, m envite w abone, like videyo a, kite yon kòmantè, pataje l, epi n ap retounen pou detay yo. Aaron Beltran, Aaron Beltran se non rapè a ki fè koze sa. Ebyen kijan sa rive? Nèg yo yo menm se yon konbinezon l ye. Nèg yo te konbine yo. M pa konn si gen moun ki pral konprann sa k ap fèt la, pase m pa wè ki kè nèg sa yo genyen pou yo fè sa yo fè a. Rapè a li menm, se yon pwopozisyon ke li te fè pwofesè a. Nèg yo se de bon zanmi yo ye. Li fè pwofesè a yon pwopozisyon, li di pwofesè a konsa, m ap koupe peni w, m gen yon chanèl YouTube, sa vle di nèg yo fè bagay la pou buzz tou. Misye di pwofesè a, m ap koupe peni w, m ap fè videyo a, m ap poste l sou chanèl YouTube mwen an. M bezwen chanèl YouTube la rive pi lwen, m ap poste l sou li. N ap fè kòb. Men nan kòb la, w ap gen yon pati ladan l. Men pati pa pwofesè a li te estime ant 173 ewo jiska 2164 ewo. Depan de konbyen view videyo a genyen, depan de konbyen fwa yo pataje videyo sa. Ebyen, pwofesè a li menm li te dakò. Misye dakò. Sa vle di, m pa konn sa k te nan tèt pwofesè a li menm nan moman an. Men li dakò, paske nèg yo e de bon zanmi yo te ye. Epi nan apremidi 8 mas 2019 lan, nèg yo te nan chanm a yo de. Ok, nèg yo te nan chanm a yo de. Pwòp pwofesè a li menm ki se viktim nan, li pran pati nan pijama ki te sou li a, li bouche pati enferyè l, li bouche pati enferyè nan penis lan, jis pou l pa pran yon emoraji. Epi rapè a li menm ki se moun fou a li menm, bon, pou mwen menm, èske nèg sa yo fou vre oubyen yo se yon malad mantal menn? Ebyen, misye li pran yon kouto 12 pous, li koupe peni pwofesè a. Li mete l nan yon sachè an plastik. Men, se yon polisye ki al sòti sou pwofesè a k ap bay san, li pran l, li mennen l nan yon lopital. Bon, gwo chans pou pwofesè a li menm, li nan yon gwo peyi. Li nan yon gwo peyi. Ok? Paske chirijyen yo menm, yo gentan mete peni misye an plas e l ap fonksyone nòmal. Ok? Sa se pa manti li ye, se bagay verite m ap pale. Peni misye gentan ap fonksyone nòmal. Men, rapè a li menm, yo te pran l, yo te ba l 4 mwa prizon. Alò, misye te nan prizon, yo pa t konn pou konbyen tan, men misye te fè 4 mwa prizon, misye te peye yon kòb, yo te libere misye. Men gon jijman la k ap tann misye. Yo pral jije misye, pwòp moun ki pral sèvi misye temwen se pwofesè a. Sa vle di se yon bagay ke moun poko konn kisa k pral rive. Men, yo prevwa ke misye ka pran 4 an edmi prizon. N ap pale de rapè a, misye ka pran 4 an edmi prizon. Men, èske vrèman vre pwofesè a kòm zanmi rapè a ki te dakò pwopozisyon ke rapè a te fè la, èske misye ap gen kouraj kounye a la pou l al temwanye kont rapè a oubyen l ap temwanye pou rapè a? Sa li menm li fèt Saragos an Espay. So, pèn yo prevwa pou rapè a kòm mwen te di ni deja se 4 an edmi. Se si ke pral gen news sou ka sa, ok, paske jijman an li menm li pa lwen fèt. E pou sa, ou menm k ap gad videyo sa, m envite w, si w poko abòne sou chanèl la, abòne, like. Epi ou menm ki abòne, rete branche paske tout dènye news ki gen sou ka sa, m ap pote l pou nou. Tchaw tchaw, n ap rankontre pou yon lòt videyo.